Have, vèb avoir. I have, we have, you have, he have, we have, you have, they have. Wi, they have, men sa. Kounye a, konjige l an fransè, non. An, je, tu as, il a, elle a. Je, tu as, il a, elle a, nous avons, ils ont. Vous avez, ils ont. E pa tout mo nou jwenn an fransè pou nan di, ou di an anglè pou di se tè, w ap tonbe. Gen sa, se pou la, le mo se pwononse de menm fason, men li pa siyifi de menm siyifikasyon. Yo rele sa omonim. Oubyen sinonim. Si l pa sinonim nan, se omonim. Ou konprann mwen? A men se menm jan m di la, 150 day, sa se meday. Ou konprann? Sa vle se konsa m bon. Isi, pwononse menm fason, men yo pa gen menm siyifikasyon. Enben, se egzanp sa m di lakay mwen la yo. Men ni Federal Kredi Inyon, epi se EPIC yo di. Hein? Ou wè depi vre? E pandansetan se EPIC yo mete. Epi se EPIC yo mete. Ou konprann mwen? Enben, se sa m vle fè w konprann la. Sa vle di yo pa fin fin bagay yo. Yo moutre w se EPIC vre, men li pa depi e pa sa yo di vre. E pa sa l vle di vre. Men e pa sa l vle di vre. Li gen yon lòt siyifikasyon.